Dènye prensip, malè yon eritye ki bliye esklav fè Bwa Kayiman pou moun k ap sèvi Bondye pa lote moun nan mitan bèt. Bonjour et bonsoir sa pral depan de kilè ke wap gade video sa. Jodi an nan yon ti limyè sou vodou, sa nou dwe konnen de vodou, enben nou pral moutre w oubyen nou pral pale w de seremoni Bwa Kayiman. Paske e anpil ayisyen pa konn kilti nou byen, pou m pa di nou pa konnen l ditou. E m panse apati de jodi an, w ap jwenn anpil limyè sou seremoni Bwa Kayiman. Mwen konnen gen anpil moun ki gentan prale ti chèz ba yo pou yo chita, pou yo tande koze, pou yo tande tout sa ki gen rapò avèk seremoni Bwa Kayiman. Si w panse sijè sa a l ap enterese w, enben gade videyo sa jiska lafen e se apati de la m ap wè travay ke m ap fè a se yon travay de grand valè. Ebyen n ap antre dirèkteman nan koze a ki se seremoni Bwa Kayiman. Ebyen nan seremoni sa gen 2 pèsonaj ki enpòtan pou n konnen ki se Boukman avèk Fatima Cécile. Enben, kiyès Boukman ye? Boukman se yon esklav ki te soti Jamayik. Mèt anglè li a te vann li ak yon komèsan fransè paske li te rive ansenye tèt li kòman pou li li ak ekri. Epi tou, paske yo te konn kenbe l nan plizyè okazyon ap montre lòt kaptif afriken ki jan pou fè menm bagay la tou. Daprè listwa, Boukman, yon moun pa menm bezwen mande kote non an soti, li pa t janm gen rapò ak liv Koran an, jan yo di nou an. Kòm kèk lòt moun te vle fè w konprann sa. Enben, Boukman pa gen anyen avwè avèk liv Koran an. Olye ke yo te pann misye, paske misye t ap aprann moun li ak ekri, kòm lòd pou tèl vyolasyon, gen yon machann fransè ki te wè potansyèl nan misye. Li achte l pou yon bèl òf pito. Enben, nou pral pale w de, alò, ki enpòtans manbo sa a, ki se Fatima Cécile, genyen nan seremoni an. Enben, manbo Cécile Fatima, ki t ap dirije kòm chèf manbo an tèt seremoni an, se te rezilta yon kadejak ke papa li, Louis Pierrot, yon Fransè, te fè sou manman l, ki te yon Afriken kaptiv ki te fèt ann Afrik. Ebyen, Boukman avèk Manbo Cécile te arive mennen plis ke yon milye d Afriken kaptif ak mawon nan gwo tò a. Alò, nou pran de pèsonaj sa yo, ki se Boukman epi Cécile Fatima, ki se manbo a. E gen anpil lòt ankò nou pral tande non yo nan swit e istorisite seremoni Bwa Kayiman. Seremoni sa a, li te fèt Mòn Wouj, dans le nord du pays, nan yon zòn ki rele Bwa Kayiman. Enben, objektif lan, se te pou nou soti anba grif kolon fransè a ki t ap maltrete nou. Ebyen, seremoni Bwa Kayiman se yon reyinyon nan esklav mawon lannuit lan 14 out 1791 ke yo konsidere ann Ayiti kòm zak fondatè revolisyon an ak lagè nan endepandans. Sa a se te gwo premye soulèvman kolektif Ayiti kont lesklavaj. Nan lannuit 14 pou 15 out 1791, nwa avèk milat, esklav ak mawon, tout al reyini nan kote sa a sou lobedyans lwa ki pou Ife. Se te tèt kole pou tout lwa ki nan Lafrik yo, san esepsyon, ki di Petwo, Zandò, Kita, Mondong, Kaplawou, Sinigal, tout lwa yo ki pou dife, ki pou lagè e ki pou viktwa. Tout pwopoze yo pou ede pitit nèg yo ak negrès yo pou yo te vin gen libète nan menm tan tè a ki ap vin pou dwa selon lalwa. Paske yo te vin mete yo la san se pa t volonte yo. Nou te plis ke driye san nwa mele ak milat yo. Desalin tou te prezan e prèske tout gran jeneral yo te la nan asistans lan. Nou te konnen fen e byen n ap gen laviktwa depi nou rete soude youn ak lòt. Malgre lapli ap tonbe, nou tout, nou te ap tann dekrè lwa yo. Agawou, Badè, Sodo, Klevezo te dechennen eleman natirèl yo pou n te ka pwoteje kont souf nan tyou e anchatpent kolon yo. Kout loray eklè fè kenken. Van yo se te alye nou. Seremoni an te dewoule selon rityèl la. Manbo Edèz te mete li prè pou li al touye yon kochon bay ogou feray. Lèke kristalizasyon ki pou volonte pou viv lib oubyen nou mouri a rive nan nivo ki pi wo degre a, siblimasyon li nèk konkretize li la nan jès Jan Batis Viksama ki pou tribi Bizango ki nèk ekate kochon an ke manbo Edèz ta pral touye a. Ak yon vwa fò, san replik, li nèk anonse ak asistans lan ki medize. Jan Batis Viksama, li pral mouri olye de kochon an. Trè li yo kontrakte yo, e bèl gason byen wo e gwo ki se Jan Batis Viksama Legran, tou posede pa gad lan ki Danmbala. Vwa te vin pi fò, pi sanble ak yon vwa k ap pase lòd, diven pou pi presi. Atò tout asistans lan kraponnen. Nou founi je gade, nou wè esklav sa a, jiska se te pou moun pa konnen l. Posede pa Danmbala, li sezi kouto ki te nan men manbo Edèz la. Li koupe venn nan koud men li yo. Manbo a tou manzè menm chevoche pa ogou feray. Rekeyi san imen ki sinifi sakrifis boule nèt la. Pou prezante ak asistans lan ki fas ba e yo te pwostène. Nou t ap koute atantivman Danmbala pa mwayen bouch Jan Batis Viksama k ap aprann yo yon bèl ti chante. Koulye a, gason Boukman pwononse sèman an. San an t ap koule nan venn yo ki ouvè a, wouj tankou solèy midi. Jenou atè, nou tout ap bwè san sakrifis boule nèt la. Apre ke m te jis pwononse sèman an, ke istwa a kenbe e ke yon vwa fanm ak gason prezan repete an koral. Tout moun tonbe repete, Apre yo fin fè gwo sèman sa a, yo te vin jwenn yon fòs pèsonèl, yon fòs natirèl, e yo te santi yon pisans espesyal ki antre nan yo. Yo te kontan, yo rejwi ansanm, chante, bat men, danse. Vèvès te desine, yo te bat tanbou yo avèk raj. Jèn fi yo te danse dans kosmoloji avèk mouvman misteryez san koregrafi. Yo te prepare manchèt, dag ak fizi yo. Epitou, yo te rele sèlman sou lespri ni nwa Bondye, ki pi orijin natif natal ak manman Afrik la pou te vin ba yo sekou ak jistis. Konsa, Èzili Dantò vin monte nan tèt manbo Fatima. Pandan yon apèl refren 7 kout kouto, 7 kout ponya, yon manifestasyon Èzili Dantò ki pami sa ki pi danjere yo. A! Enben se nan moman sa a ke Jan Bat li pral pike! Jan Batis Viksama. Jan Batis Viksama pral sakrifye tèt li nan moman Èzili Dantò moute. E yo pral pike Jan Batis Viksama 7 fwa. Tout patisipan yo tranpe dwèt yo nan san an pou yo fè yon kwa nan fwon yo. pran sèman pou viv lib ou mouri, men pou yo pa janm tounen nan esklav ankò. Jou lannuit sa a, Afriken kaptiv yo te fè sèman pou yo swiv pa nan wout Makandal avan yo nan goumen ki pi gwo batay nan listwa moun sou latè. Batay pou lendepandans, batay pou libète, egalite. Pa gen pi gwo batay ke sa. Enben, menm kote a, kit ou te pwotestan, kit ou te katolik, kèlkeswa relijyon ou te ye, lwa danse nan tèt ou. Enben, manbo Cécile Fatima avèk Boukman, vilaj yo kote mèt fransè kolon blan te rete yo, te boule nèt atè ak tout kolon blan fransè egzekite. Sèn nan te ineksplikab tèlman l te grav, ak manchèt, rach, dagou, nepe, fwenn, kouto, sèpèt, pikwa, fouch, bout bwa e menm wòch. Yo te kite dèyè pèsonn, esepte fanm ak timoun piti. Vilaj vwazinaj yo ki pa t kapab patisipe fizikman nan sanbeny lan te pran ve pou mete pwazon nan manje, dlo a ekipman mèt yo. Yon pratik ki te kòmanse pa Makandal, premye lidè anrejistre mawon yo. Pi gwo batay pou dwa imen nan listwa t ap goumen jous nan zo anba plantasyon kann ann Ayiti, san konn jan l pral sispann. Sèlman kaptiv afriken kont kaptirè yo, gason ak fanm, san amè, dè milye de kolonyalis te pèdi souf yo. Yo te konble, koupe tèt, boule yo, pran tout sa k ap itilize e mete dife nan plantasyon yo. Pati plèn dinò ki te pi popilè a, bò ki te pi pwofitab nan koloni an, te prèske fin debalize nèt. Sof depi Lekap, tout orizon an te gen yon miray dife. Dife a te tèlman gran ke moun pa t ka distenge lajounen ak lannuit. Ebyen, seremoni Bwa Kayiman an pa t fèt nan dezòd. Se poutèt sa, yo pral met an aplikasyon 12 prensip. Ebyen, ansanm nou pral wè 12 prensip yo e nou pral wè sa yo gen anndan yo. Premye prensip lan, ki sa l di? Tout moun se moun, pa gen moun pase lòd. Dezyèm, tout moun gen plas yo anba syèl ble a. Twazyèm prensip, si gen pou youn, gen pou de, sonje moun ki dèyè. Katriyèm prensip Bwa Kayiman, chak moun gen fason pa li pou li lapriyè. Respekte fason chak moun lapriyè. Senkyèm prensip, sa nou pa konnen pi gran pase nou. Sizyèm prensip, nanpwen anyen nan lavi ki pa gen regleman. Se regleman ki bay lavi a ekilib. Setyèm prensip, pa defèt ekilib, lavi a san rezon. Moun ki mal deplase eleman yo ap rale malè sou tout moun. Uityèm prensip, tank n ap aprann, se tank n ap konnen kòman pou nou respekte ekilib lavi a. Nevyèm prensip, pa janm manje manje bliye. Dizyèm prensip, toujou sonje, fè koupe fè, dèyè mòn gen mòn. Pa fè san inosan koule. Pa lage chay nan men manfouben. Onzyèm prensip, veye! Lènmi Bwa Kayiman ap vin sou tout kalite non, ak tout kalite rechanj pou nou tire, pou yo tire revanj. E douzyèm e dènye prensip, malè yon eritye ki bliye esklav fè Bwa Kayiman pou moun k ap sèvi Bondye pa lote moun nan mitan bèt. Enben se 12 prensip sa yo ki te egzakteman nan seremoni Bwa Kayiman pou moutre w ke se yon bagay ki te fèt an dezòd, men se yon bagay ki te byen planifye e ki pral ban nou rezilta sa Ayiti. 15 dawou an, sa se pi gwo fèt nou Ayisyen. Se jou sa, tout 21 tribi afriken yo e tout sa ki pa t dakò ak lesklavaj te fè yon sèl pou yo te kreye pèp ayisyen an, anba tankou anwo. Jou sa, nanchon ayisyen te pran nesans. Se ougan Boukman ki te negosye epi siyen kontra sa, ki mande pou nou te al libere tout sa ki te nan esklavaj, anba tankou anwo. Kontra sa te siyen ak san Jean Baptiste Vixama, ki te bay tèt li kòm sakrifis nan seremoni sa. Se Metrès Dantò, chèf ki kòmande latè, ki te reprezante eskòt lwa yo, avèk patnè li Ogou Feray. Se sa ki fè drapo nou an wouj e ble. Ble a pou Dantò e wouj lan se pou Ogou. Aprè plizyè tan, nèg yo, yo frape nèg yo. Enben, Boukman li menm te vin jwenn kapti l. Kolon yo te vin kenbe Boukman. Kolon yo koupe tèt li, mete l pou bay cho sou kare piblik la, ansanm ak yon siy anba l ekri Boukman. Enben, Manbo Sesil yo pa t janm ka kaptire l. Li te kontinye ak revolisyon an e viv pou wè 112 lane. Enben, si n ap teni kont de seremoni Bwa Kayiman, gen de eskòt lwa espri ki te prezan. Se te Ogou Feray avèk Èzili Dantò. Kwayans yon pèp tankou kwayans yon moun toujou akonpanye li nan tout moman nan egzistans li. Lè ou gade byen, relasyon yon pèp avèk eskòt lwa li nan sous de tout sa ki rive pèp sa a, konprann tou, sèl jan ou domestike yon pèp se lè ou fè li rejte eskòt lwa pa li. Lè sa li tounen yon pèp restavèk. Lè nou gade nan listwa, nou wè gen pèp ki rive pèdi tè yo, tankou pèp jwif. Men kòm yo pa t janm pèdi kwayans yo nan eskòt lwa pa yo, yo rejwenn tè yo e yo rejwenn fòs yo. An nou gade ansanm kisa ki rive nou depi Lafrik. Lesklavay te posib paske nou t ap goumen youn ak lòt depi ann Afrik. Se frè Ginen ki te vann blan frè Ginen parèy yo. Lè sa a, blan yo te fè silans paske yo pa t chwazi, yo p ap chwazi kan nan mitan frè ak sè. Lè nou te resi antann nou nan Bwa Kayiman, lwa yo te tounen vini jwenn nou, jou ki te 14 dawou. Nou te di tou nou pa t ap tounen nan Ginen ankò. Nou te pran desizyon fòme yon pèp tou nèf. Aprè diskisyon, nou te siyen kontra sou kijan nou ta pral viv. Nou te gen pami nou esklav ak pitit esklav, blan ki pa t dakò ak vye kondisyon ki te gen nan koloni an, Endyen ki te rete vivan. Enben, nou te sèmante nou ta pral goumen pou nou pran tè sa a pou pèp tou nèf la te jwenn yon kote ki rele li chè mèt, chè mètrès. Nou tout ki patisipe nan lit la ap kapab viv sou tè a jan li vle ak kwayans li depi li pa nwi lòt yo. Tout moun ap gen menm dwa ak menm chans sou tè a. Pa t gen afè se tè ni byen papa m ki te pou mwen. Tè sa a se ap tè libète. Depi yon moun rive sou li, moun sa a te granmoun tèt li. Pèp sa a te gen pou obligasyon ede tout moun ki te vle jwenn libète. Chak moun te gen pou obligasyon defann tè sa a jouk li mouri. Aprè antant, nou te pale ak monn envizib la. Nou te mande èd. Mètrès Dantò ki toujou la pou ede moun k ap batay pou jistis ak libète, te renmen pwojè nou an. Li te reponn pou li ede nou, men ki kondisyon li te poze. Respekte angajman nou te pran nan mitan nou. Li la pou li ede pèp ayisyen an. Li pa la pou li ede de twa grenn Ayisyen. Li te mande pou pèp sa a mete lwa yo devan nan tout sa k ap fèt. Li mande rekonesans ak mèsi pou li menm ak tout lòt lwa ki dakò goumen. Lwa Ginen ki te soti avèk nou ann Afrik. Lwa Endyen nou te vin jwenn sou tè a. Lè sa a, menm jan Jezi te dakò pase pou pèp jwif la, jan Viksama te pase pou pèp ayisyen an, kondisyon te poze, kontra te siyen. Ebyen, kisa nou ye jounen jodi an? Yo krisyanize nou. Yo mete nou nan yon sikonstans pou n pè vodou, pou n pè kilti nou. Mwen savalouwe nou e m ap di yon gwo kout ayibobo pou tout frè ak sè nou yo ki kwè ke yo se Ginen, ki kwè ke lwa yo, nou dwe yo respè, nou dwe pou n jete dlo pou yo. Nou pa ka ba yo anyen, men fè kè yo kontan. Ayibobo pou nou. Ayibobo pou nou. Ayibobo pou nou. Mwen remèsye tout moun ki fè chanèl James Israël Haïti a konfyans. Mèsi dèske w toujou vizite l. E m panse chak lè ke w vizite l w ap jwenn on sijè ke w ap renmen. E w ap jwenn on sijè ke w ka pataje avèk zanmi w. E menm lè ke w pa ta renmen sijè a, m panse si w pataje l, gen anpil moun k ap di w mèsi paske yo pa t konnen istwa sa. E m ap di nou kontinye abòne avèk chanèl mwen an ki se James Israël Haïti, fè zanmi w, fè fanmi w abòne. E m ap di w tou, e kite yon kòmantè pou nou, e kòmantè sa pral di nou ki pwochen sijè pou nou debat. E pa bliye bay videyo a yon like pou nou. E se vrèman enteresan paske se li menm ki pou nou. Mèsi dèske w fè nou konfyans. Awochenago, Awochenago, Awochenago pou tout Ayisyen.